Mak New Look Fashion. Nan New York, se li menm sèl, ann ale. Nou rankontre avèk Mak. Mak, kouman nou ye? Abicha, se yon plezi menn pou w kapab antre nan Mak New Look Fashion jodi a menn. Èske w wè jan w abiye, Mak? A bon, ou konnen ke se sa m ap fè nan endistri a depi byen lontan. Men, Mak, gon bagay ke m remake, m wè se Ewòp ki sou mwen la. Pale moun yo. Bon, ou konnen, nou menm Ayisyen, depi nou fèt, se bagay ewopeyen ke paran nou moutre nou pou mete. Se an Ewòp n ap al achte bagay yo pou nou pote pou kominote ayisyen an. Mak, mwen menm, Tonton Bicha, pèsonèlteman, m ap felisite w. M ap felisite w pou m di w ke m wè gen rad pou gason la. Si yon nèg ou di w jènjan nan Nouyòk, ou pa abiye nan Mak New Look Fashion, ou poko janm jènjan. Epi Mak, ou ka ba moun yo adrès la? Adrès lan se 952 Flatbush Avenue, antre Snyder avèk Albemarle. E mwen gen yon website, website la se www.marknewlookfashion.com. Nimewo telefòn nan, Mak? 347 365 2022. Eskize m wi, Mak, kite m flannè toujou. Al gade, al gade, Bicha, e lakay ou ye. Mak New Look Fashion, ou di w bon jènjan nan New York, se la pou w abiye, gen bagay, e w ap jwenn bagay.